Gwo san li fè pou li. Bonswa zanmi m yo, sa kap fèt, kòman nou ye? Nou konnen deja se Don Renan TV Production ki retounen ankò pou yon lòt videyo. E m espere ke w anfòm, m espere ke w te pase yon bon sware, ou pral pase yon bon jounen nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Si w malad, ale lopital, ale kay doktè, vizite doktè pou w kapab konsilte kò a pou l kapab rete an sante oubyen bouyi remèd fèy yo, pa neglije kontakte fèy yo pou nou kapab rezoud pwoblèm maladi nou paske nou konnen fèy yo bon pou lasante. Ebyen zanmi m espere ke w anfòm, m espere tout bagay ok, m ap salye Ayisyen espesyalman an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Gwadloup, Chili, Ozetazini, Ottawa, Mexico, Kèlkeswa kote ou ye nan mond sa, Panama, nou salye w zanmi m, ou mèt te Kanada, Lafrans, Guyane Française, Gwadloup, nou salye w zanmi m, Dubaï, kèlkeswa kote ou ye depi w se Ayisyen sou latè beni, ou salye. Ebyen, Don Renan TV Production retounen ankò pou yon lòt videyo, zanmi m mwen vin prezante w yon videyo. Mezanmi, bagay yo vrèman tris. Mwen vin prezante w videyo yon demwazèl mwen k ap danse sou TikTok, yon ti kal kilòt. Mezanmi, se yon bagay tèt chaje. Ann imajine nou, ou menm, ou se yon papa, ou se yon manman, ou se yon frè ki edike k al lekòl, ou se yon sè ki prepare, ki gen edikasyon, ou ta wè pitit ou nan yon pozisyon konsa, yon frè w, yon sè w, kòman w t ap reyaji, kòman w t ap konprann sa? Nou wè se mond lan ki fini, men pandan mond lan fini, mezanmi, bagay yo vrèman konplike, men frè e sè, gen bagay k ap fèt nan sosyete a ki vrèman, vrèman malonèt, men dezole, jèn fi sa a, apre yon jèn gason, m panse ke l ap jwenn k ap kouche l, k ap drive l, k ap fè ki nenpòt bagay avè l, m pa panse ke l ap jwenn yon moun pou l fè vi l, l ap jwenn yon moun k ap regle yon bagay serye pou li, paske yo trete w sou fason ke w trete tèt ou. Si w respekte tèt ou, moun respekte w, si w ke ou se yon moun ki rezone, moun ap pran w, y ap ba w respè paske w se yon moun ki gen respè. Si ke w pa gen respè, pèsòn p ap ba w respè. Jan w ye a, se konsa y ap gade w, jan w parèt nan sosyete a, se konsa ke yo resevwa w. Enben, zanmi m, sa vrèman fè tris, sa vrèman dezole, bagay ki pou ta fè w kriye lè w ap gade ti. M pa gen lòt bagay ki enterese m, se ti zo kòs dèyè ti dam nan, avèk ti kilòt ki sou li a, ti plak devan l k ap danse, k ap gouye sou TikTok, kote ke yon pati ki gen plis moun ki abòne oubyen k ap fonksyone avè l nan moman la, li se TikTok. Platfòm sa a se platfòm ki gen anpil moun. Ebyen moun yo pa pè pou yo fè ki nenpòt bagay, yo pa pè vann kò yo, yo pa pè fè ki nenpòt bagay sou TikTok. Ebyen mè frè e sè, ann al gade ansanm kòman demwazèl sa a li menm li t ap vann kò l. Se yon bagay ki tris, se yon bagay pou m ta kriye, men m prefere pa kriye. Ann fè yon dyalòg antre nou nan espas kòmantè a. Vin di m kisa w panse, kijan w konprann sa nan espas kòmantè a. Pa bliye ou menm ki poko abòne fè sa pou w kapab plase grenn abòne pa w la, pou w kapab rete konekte ansanm avè nou mè frè e sè. Ebyen, ann al gade ansanm kòman ti manzè li menm li t ap enjoy kò l pandan se yon bagay ki vrèman tris. Se vrèman dezole, vrèman dezole. Ann al swiv ansanm kòman sa te ye mè frè e sè. Mèsi pou sa li fè pou li. Madanm li te malad, li ba li lave. Si pa t gen bon doktè ak bon medikaman, li pa t ap. Jan n ap gade a la, se konsa sa te ye, se konsa demwazèl la afiche l sou TikTok, se konsa l ap bay mèsi. Mezanmi, ann imajine nou ann imajine nou avèk pitit nou, ann imajine nou avèk jenès la. Èske peyi Dayiti pral pran yon souf? Ki kote sa prale? Èske sa k ap pase yo la y ap sispann? Kilè peyi ap chanje? Kilè n ap gen yon nouvèl Ayiti? Kilè bagay yo ap amelyore? Sa nan men Letènèl. Pèsòn pa ka konnen. Men, sa fè tris anpil. Sa fè tris anpil. Medam yo, silvouplè, ann konpòte nou yon jan pou n jwenn yon moun lè n ap pase mizè ki ka fè nou kado 50 goud, ki ka fè nou kado 100 goud, pou n wè, oubyen yon moun ki kapab fonde yon fwaye avèk nou, yon moun ki kapab viv avèk nou. Jan n ap pati a la a, n ap mal pati. Sensèman, si nou pa pran tèt nou, jenès ayisyèn nan, n ap mal pati. Sensèman, m jire sou sa m di a. Si nou pa pran tèt nou, N ap kontinye konsa, m ap redi l ankò. N ap mal pati. Byen mes frères et sœurs, m ap kite nou la, se zanmi w. Pa bliye se Don Renan TV Production. Abòne avèk chanèl la pou kapab rete konekte ansanm avèk nou. E m panse ke n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. M ap kite w la zanmi m. Mèsi, babay. Jenès ayisyèn nan, rele sou kò w. Gouye sou TikTok p ap itil ou anyen. Menm moun w ap gade k ap gouye oubyen k ap enterese w, k ap felisite w, li menm li p ap bezwen w, li p ap fè anyen pou ou, paske l wè ou se yon vye bagay, li konsidere w kòm yon vye bagay. Enben zanmi m, aranje w. Demwazèl, videyo sa se pou ou menm espesyalman si l ta tonbe sou ou, konprann tèt ou paske mwen, daprè mwen menm, pa gen moun k ap pral fè yon fwaye avè w ki te konn swiv ou, ki te konn ap gade w sou rezo sosyo. Sa vrèman parèt lèd, se vrèman malerez. Men, dezole machè, kontwole w. Si w pa kontwole w, sa kapab pi di pou ou pi devan, pita pral pi tris. Mèsi, babay, Don Renan TV Production.